poukisa w pouse m nan? Ou ka di m sa k pase w la? Men cheri, kisa m fè w? Ou wè lè m pral sòti, pa janm azade w kanpe devan m nan ankò. Kòman sa cheri? Se madanm ou mwen ye. Madanm? Wi, nou te jire pou n viv ansanm. Talè, de ki viv w ap pale m la? De ki viv? Men m pa konprann cheri. Sa w fè la? Ou tou san cham, ou san afeksyon, w ap pale m de vi. San cham? Men bebe, si m fè yon bagay, di m. Men silteplè, pa trete m konsa, pa aji konsa avè m. Franchman, m pa ak ki figi m pral prezante zanmi m yo non. Epi poukisa w te epouze m la? Epouze w? Bon, ou tou ban m anvi vomi, w ap pale m de epouze. Cheri, m pa renmen jan w ap pale avè m nan non. Jan de bagay sa yo, yo pa bon. Li pote yon desen anime devan m nan. Gade wè, m di w sa ankò. Depi w wè m pral travay, pa janm kanpe devan m nan. Cheri, m prè m fè tout bagay pou ou. Jis di m, m ap fè l. Cheri, m renmen w. Ou konn sa k pase? Bon m pase tande. Mesye, di nou yon bagay. Bagay yo tèlman pa bon pou mwen la, atò chen lakay mwen depi maten li tonbe. N ap soti deyò a la, bagay la se tout ti vis li ye. Tout sa k vin sou chimen nou, n ap bwase l. Ou te dwe gentan di n sa deja menn. Se nou menm nou pa ka fonksyone san n pa gen kòb menn, sa w wè. Pa gen kou rate. Patwon, pa gen kou rate. Nenpòt moun nou jwenn n ap pran li. Bagay la konsa li ye. Mesye, ou wè dam sa? Se madanm mwen. N al trennen l pote ban mwen. Pale, patwon, e sa l ye. Madanm! Wap rele yo pa la avèw? Kòman sa? Patwon bezwen w la. Yo rele w pou ap fè makak la. Avanse. Mache. Oh, oh, m pa konprann non. Avanse. Fèmen bouch ou la. Mache. Avanse! Avanse! Fè rara la ba. Bòs sa vini. M pa konprann, mwen afè avè w? Sa w di la? Si mwen afè avè w, m tande patwon ap rele m. M pral di w yon bagay. Ou wè sa m pral di w la? M swete w mete l an aplikasyon. Si m te nan pozisyon w, m t ap kalme m. M ap kalme m pou si m annafè? Si toutfwa ke w pa vle dlo kò w benyen kò w. Se sa m ap di w la? Epitou lè m ap pale ansanm avè w, m swete w desann ton w. M gon misyon byen detèmine pou ou. Gon misyon pou mwen? Awè. Kòman w gon misyon pou mwen an? Misyon an pa lòt. Mwen vle retire w nan sa w ye a la. E si toutfwa ke w ta vle pi bèl ke jan w bèl la la, se asepte madanm mwen. Aksepte fè kisa? Aksepte pou madanm mwen. Wè, ban m di w yon bagay. Aprè sa m pral di w lan, ou te mèt fizye m, men m ap di w li kanmenm. Rantre sa byen nan kran ou. Jamè, jamè e jamè m p ap janm avè w. Paske stil ou pa stil mwen. E m deja gen mennaj mwen deja. Ou konn sa k pase? Si se yon rèv ou ta fè ki ta di ke Nia k ap vin madanm ou, ou te mèt reveye. Paske jamè Nia p ap janm madanm ou e l p ap janm bezwen w. Paske Nia gen mennaj li deja. Oke? Sa se te metòd pa w la, m pral ba w modòd pa m nan. Si toutfwa ke ou pa vle obeyi avèk youn nan sa m di w la, ni papa w, ni manman w, ni frè w, ni sè w, atò Billy ap pase. Ou ta renmen wè papa w k ap bay blag ak lisifè? Ou petèt al viv nan yon lòt mond? Sa w di? Ou plis sanble yon asasen, yon vòlè, yon chyen! E pa oze w ban m kalòt. Wè. E pa w oze koule l. Ou wè sa m di w lan? Ou wè sa m di w lan ou pa yon òm. Paske yon vrè òm p ap janm leve men sou fi. Ah bon? E sa ke w panse? Men sa w panse a pa sa ke l ye. E mwen di w sa, mwen vle w pou madanm mwen. E si toutfwa ke w pa madanm mwen, ou pa gon moun nan fanmi w ankò. M ap detwi tout. Grenn pa grenn. Epi, m a wè kote w gad. Atò nèg yo di w renmen anpil la se Billy. Se pa Billy, se Willy, enbesil. M pa manman l, m pa papa l. E chak fwa w site non nèg sa nan zòrèy mwen, konn sa m ta fè? M ta fè l tounen twal mouye. Pa ranse avè m. Yo, kèt, sa w fè la, hein, bitch, hein? Patwon! Bòs sa, ban m lòd m fizye l. Non, mesye, poko fè sa. M ap gen bezwen l toujou. Di yon bagay, ou wè machwè sa? Se pa sovaj ki pi fasil ladan l. Se pito. Ou kenbe w la, hein? Ban m di w yon bagay, ou wè? Si w ta pèdi je kwazandye, ou ta manyen youn nan fanmi m. Sa w ap fè? Ou konn sa k ap rive w? Se avè m w ap jwenn. Ay! Antouka, m pale w. M ta swete w panse sou sa m di a, tande. Panse sou kisa? M ap janm bezwen nèg tankou w? Idyo. Enben, se sèlman si w pa ta renmen papa w. Asasen, bandi. Ou pa renmen papa w? Ou pa renmen Willy? Ti mesye, ou wè sa k ap fèt la la? Se blag. Ou konn misyon pa w deja. Ou wè ti manzè? M vle w pote l ban mwen. Poukisa w pa t dakò m tire l la, patwon? Nou poko ka fè sa. M gen bezwen l toujou. Paske l ap sèvi m. M bezwen l nan men m. Pa gen pwoblèm, bòs la. Pran manzè, pa ba l kou. Tout bagay sou kontwòl. Pote l pou mwen lakay la. Ok. Menm lè san m te gate la, men m te anvi fann tèt li la wi. Poze w. Sa se yon boul kòk li ye. Yo! M lage nou. Epi, atansyon! Misyon m pa janm fayi. Se kiyès? Wi. Priscille. Oh. Kòman w ye la, mami? M ok wi. Mwen wè di yn mòt vivant. Sa gen la? Bagay yo pa bon menm. Oh. Pitit, poukisa w mete w nan eta sa a? Ah madanm, m pa bon menm. Kòm dabitid, ou pa janm bon, men omwen gon rezon. Bon, siman akoz de papye yo m pa siyen an. Ben vwala! Omwen, ou konn sa k fè l eta sa, papye ou pa siyen an non. Woodmin, m pa ka konprann. Se pa mari w? Ben wi. Ebyen, ou sipoze fè l konfyans. Si w konnen w pa fè yon moun ke w marye konfyans, ke w wont maryaj lan fini. Men se pa mwen menm. Ou konnen manman pap janm dakò m siyen papye yo. Waw! Chérie, avoir un mari c'est un engagement. C'est-à-dire que si se papye pou siyen pou mete nan konfyans pou kontwole fwaye w ak mari w, so just fè l! Men bagay sa ap mete m nan kont avèk manman m. M ta byen renmen konnen èske ou prefere fwaye w, mari w oubyen manman w paske il paraît que se toujou pa avèk manman w ke w marye non? Li difisil pou m fè chwa sa. Woodman, ma chère sèl konsèy ke m ta ba ou, si reyèlman ou pa ta renmen chak jou leve ou nan eta sa m ap gade a, jis chache yon antant avèk mari w, siyen papye yo, de tout fason ou fon sèl avè l ma chère. Manmi. Écoute. Bonsoir madame Bonda. Bon, Wood, kote m te gen yon bagay pou m al fè ma chérie, m ap pase yon pwochèn fwa. Dakò. Au revoir. Manmi, fè m chita la avèk konfyans. Sa demwazèl sa vin fè la? Se zanmi m li ye, li te vin ban m sipò li. Sipò? Sa w gen? Pale a manman w. Di m tout sa k fè w byen, tout sa k fè w mal. M ap soufri manmi. M pa kapab ankò. Jan map gade a la menn nèg yo genlè fèk voye adrès la mwen. Sa vle di jodia nou ta sipoze pase a laksyon. Yeah, men kilè wap pot premye deal la? Lè w vle di m wap tou fè sa jodia la? Yeah nap fè sa jodia men kèt. M santi gen kèk bagay nap manke. Tankou kisa? Nèg sa yo e espè yo ye. Nou ta sipoze gen yon GPS kòmsi pou n mete nan valiz nou, nenpòt kote yo ta ye pou n ta jwenn yo. Oh alèz monchè, ou pat panse a sa? M pat panse a sa menm. Oh! Freo jan m kwè nan ou man. Se istwa byen wi. Byen? Oh wi, fò m siyen papye yo. Papye? Ki papye? Papye byen nou yo. Widmine, Se sou fiyèl mwen wi pou ta pase pou ta siyen papye bay Patrick. Dayè Patrick la sanble yon arivis. Depi lè m ap gade l nan zye, e kounya m ap panse ak sa wi. De grenn zye mesye a make arivis wi. Patrick sa poko konn kote l gad byen, Patrick te vin avèk yon byen. Oh, se sa k fè y ap mache chèche fanm ki plizoumwen eze nan peyi an pou yo vin kache, pou yo vin dèyè byen. Ebyen se sou fyèl mwen Patrick sa ap pase. Kòm ou se madanm li, di l sa. Kyèt! Yo, dil la kòmanse bay pwoblèm man. N ap fè l. N ap fè sa w di a. Ok. N ap pase la, olye n sòti la, n ap sòti la pito. Ou konprann? Paske yo p ap atann a sa. Yo p ap atann a sa. Nan vye wout sa, yo p ap atann n ap fè la. Yeah. Ok, m panse n ap fè sa. Bon, ok, m ap konkli sa, m ap voye adrès la ba yo, epi tou pou n kapab aranje sa kounya. Antre! Ou gen randevou? Kote gen, oh. Hey! Sa w gen cheri? Nia, sa w gen? E sa k ap pase konsa cheri? Hey! Sa w gen? M pa gen anyen baby. Oh, ou sanble yon moun ki pa gen anyen vre. Sa va? Ou panse nan eta w ye a la mwen m pral byen? Ou poko janm ka di m kisa w genyen? Nia, di m kisa w genyen, ok? Willy, m ap di w yon bagay. M priye w an gras, silvouplè cheri, lè w nan lari pran prekosyon pou mwen. Fè trè atansyon avèk moun w ap pale. Si w ta wè yon moun ta mande w pou w al yon kote avè l, pa fè l cheri. E si w ta wè yon moun vin poze w kesyon tou pa reponn, silvouplè cheri. Koko, Nia gon bagay ki pa oke? Non cheri, pa gen anyen ki pa oke. M gen yon presantiman ke gen yon bagay ki ka rive, se sa k fè m di w sa. Donk, Fè atansyon avèk. Se yon presantiman ki mete w nan eta sa a. Ou vin la, w ap kriye, w ap di m fè pridan, kounye a w ap di m ou pa gen anyen. Baby si m te gen yon bagay m tap di w men sa m genyen. Presantiman k fè w ap kriye? Nia, di m sa w genyen. Willy m pa gen anyen. Jezi si m yon bagay, se pa kòmsi m yon bagay mal ki pral rive w, se paske m gen yon. Willy, rantre anndan paske m santi sa n ap diskite yo pèsonèl, m al fin elabore plan yo anndan. Epi map soti map vin jwenn ou. Yeah freo. Se paske m pa santi pou m di. Telefòn w ap sone. M pa pran l paske m pa konn kiyès k ap rele m nan. Oh Nia. Men mwen ansanm avè w m oblije pran apèl lan m pa konn kiyès kap rele m nan. Ou pa menm gad ekran telefòn nan ou di w pa konn kiyès. Fò w gad ekran an oh. Non ou pa ka pick up telefòn ou lè m la. M pa konn nimewo sa, m pa konn nimewo kap rele an. M pa konnen. Alo. Mon amour. Mon amour, kòman sa mon amour an? E kiyès nèg sa Nia kap di mon amour an? M pa gen, m pa konnen, m pa gen nèg ki pou di m mon amour. E, e. Ekout Willy, si, m pa konn kiyès ki rele m nan, men tounen rele l pou konn poukisa l di sa, paske m pa konnen. Anben e nèg mwen? E nèg ou wi? De kisa w ap pale la Willy? Kòman, kòman nèg mwen? Ou konnen m te gen lòt nèg sou ou? Ok, ok, nan kisa misye ye avè w pou l ap di w mon amour? M pa konn kiyès ki rele a, m pa konn, se yon nimewo k rele m, m pa konn nimewo an. Ou menm si ou vle ou ka retounen rele nimewo paske m pa konn anyen de sa moun nan di an, rele nimewo ankò pou wè. M kòmanse konprann pi klè kounya. Kòman ou konprann kisa Willy ou pa fè m konfyans aprè tout tan m fè avè w ou pa fè m konfyans? Ou panse m te gen lòt nèg sou ou Willy? Oh, se la se mwen, telefòn ou sone, ou pa vle pikòp. Lè m pran apèl la, nèg la di mon amour. Si m te konnen m te nan yon bagay ki pa bon, èske m t ap janm kite w pran apèl la mwen menm? Ou oblije, ou te ka pa kite m pran l. Ou fè m sispèk paske ou pa t vle pran l. E ou parèt la, ou parèt la tou dwòl. Men se paske m di w m gen presantiman ke yon bagay mal ki pral pase ki fè m. An men men bagay mal la e li sa? Men kòman sa Willy? Kòman ou fè pa ka kwè m Willy? M pa renmen sa, kòman ou fè ap reyaji konsa? E mwen k pa kwè w? Oubyen sa k ap pase a la m pa ka konprann li mwen menm? Men retounen rele moun nan pou konn kiyès li ye. Nèg ou pou w ap di m rele l back. Kòman nèg mwen Willy? M pa ka tande lè w ap di m sa. Pou sa m travèse avè w cheri? Pou pakou nou ansanm pou n ale swa pwomèt mwen. Willy pa fè m bagay konsa, kòman m fè gen lòt nèg la, ou panse m t ap oze m pran lòt nèg sou ou? Ou fèmen bouch ou la a wi. Kòman m fèmen bouch mwen, èske w te konnen m te nan yon bagay ki pa bon deja? Fè je w byen sèch. Kòman m fè zye m sèch lan? Yo, freo, kòman w ap pale a Nia konsa menm? Nia gen lòt nèg. Kòman sa Nia, ban m di w, kòman sa Nia, yo, kòman, ban m di w menn, ou pa ka just kalifye ke Nia gen lòt nèg menn, ou gen prèv menn? Se fanm li sone, li pa vle pran apèl la m pran l. Yo. Nèg la di mon amour. Gen anpil, yo, yo, Willy, gen anpil nèg e konsa yo menn, yo sou moun, lè yo gen nimewo moun nan yo just rele l, yo gen dwa di nenpòt bagay menn. Men Chama m pa menm konn kiyès ki rele an menm. Ou pa vin fè m bege la non papa. Ou pa vin pale tenten nan tèt mwen la non baz. Pa gen kesyon bege, sa m di w lan se verite menn. Èske ou gen dwa just kalifye ke ou gentan di Nia gen lòt nèg menn? Li pa posib menn. Si m te gen yon bagay avèk yon moun, èske m t ap kite w pran apèl lan? Verite menn. Wè ou menm w ap fèmen bouch ou la wi. Yo Willy, ou fè m fache. Bon poukisa w ap pran pou li la non? Kòman sa? Non menn, bon m di w m pa rantre nan bagay non. Men si gon bagay ki pase mal, fò m ka di. Sa se bagay moun toujou di epi lè ou fin antre wi. Ou gentan antre deja wi la frè. Ok yo sorry. Men fò m di w byen menn, moun nan gen dwa rele l di nenpòt bagay. Li pa oblije nèg li pou sa menn. Nèg pa m li ye. Yo, franchman menn. Nèg pa m li ye. Sa k ap pase w la menn? Yo ou vrèman debòde menn, ou fè m wont wi menn. Pa gen kesyon lapè. Gon jan pou pale avèk Nia menn. Nia se mennaj ou, ok? Demaske w nan figi m la tande. Yo ok menn. Chama demaske w nan figi m. Yo bòdè m ap tann ou pou plan nou an. Willy. Pa frenk site non m. Ou serye nan sa w ap fè la a? Se vre? Ou panse m t ap janm oze twonpe w yon jou, Willy? Di m non ke w pa serye nan sa w ap di m yo. Franchman m pa konn sa pou m panse ankò. M pa t panse w te nan eta sa a non. Ou oblije ap di m tout pawòl sa Willy? Hey! Baby, ban m di w. Sot sou mwen. Ban m di w, baby. Sot sou mwen. Silteplè. Ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa pou m ap twonpe w? M pa vle w pale avè m konsa ankò Willy silteplè. M pa rann kont de sa w fè m la tou la non. M pa konn moun nan k rele an, m pa konnen. M pa konn moun nan. M pa konn moun nan k rele a, se ke m konnen konsa anpil moun ye lè yo rele w nan telefòn yo pa respekte w, men m pa t ap janm fè yon bagay konsa pou m twonpe w non. Silvouplè Nia, tèt mwen pa bon, ou konn sòti a. Cheri silteplè. Men pòt la la. Non baby pa fè sa. Willy! Willy! Baby! Gad yon jwèt Woodbine ap jwe. Madanm sa, franchman, granmoun ti bòt sa, fò m rele Patrick wi. Telefòn ap sone li pa janm pran l. Alo, Patrick? Kòman sa ki sè? Christie? Uhmm. E talè ban m di w, mwen bezwen w ijan oke? Vin kote m kote w konnen an, m gon bagay enpòtan pou m di w. Monte! Monte! Kòman sa? Kòman sa? Monte, monte, monte! Mia! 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 Lage sa! Sa Willy fè la? Willy! Willy! Sa w gen Chama poukisa tout bri sa? Pale non menn oh! Yo! Willy! Yo kidnape Mia menn. Sa misye ap di la menn? Yo tout sa yo koz menn. Ba sa wap pale la menn? Yo m wè 2 nèg. Yo pran Nia yo voyel sou moto yal avèl. Yo wè, si w pa tap pale avèk Nia konsa menn. M pa kwè Nia tap janm kòmsi pou l te nan yon pozisyon pou yo te kidnape l. Chama, ann ale nou pral nou pral ka papa l. Chéri. A ou pase sou mwen ou pa salye m? Talè, se obligasyon pou m salye w? Kòman. Kòman sa, bebe? Ou chita nan kay la tout jounen ou p ap regle anyen. Gaspiye lajan w pwòp epitou ou vle pou m salye w. Kòman sa? M pa konprann ou. Se pa danm ou wi m ye. Kisa m fè? E ou t konn sa w fè? Ou pa konn sa pou fè deja? Siyen papye yo. Siyen papye yo ban m aksè ak tout byen. Epi w ap wè jan m ap cool. Sa vle di, se sèlman byen yo ki enterese w? Cheri, pa fè madanm ou sa, silvouplè. Jan de langaj w ap itilize yo, yo pa sanble m ditou non. Mwen renmen w. Ou konn sa k pase? Bon m ale pou m al sòti tande. Ou vle m cool avè w? Ou konn sa k pase? Siyen tout byen yo. Ou wè lè w fin siyen tout byen yo, m ap trè cool avè w. Men Patrick, e pou sa sèlman w t avè m? Hein? Kote lanmou an? Patrick, ou konnen manman p ap janm dakò pou m ta siyen tout papye yo ba ou. Alò poukisa w fè sa? Lage m pou m al sòti tande. Bens, men kot Nia? Oh, bon Nia sot lakay li lal lakay ou menn. Nia sot lakay la yon bon moman wi menn. Oh, bon Nia sot lakay li dim se lakay ou li vini, se mennaj ou li ye. Yo kidnape Nia menn. Yo kidnape Nia?